Byen ke se yon sikonstans espesyal, men m ap pwofite de sikonstans sa a pou m pale nou de yon ti kras de Siliani Gracia, grann mwen, yon granmoun ki te renmen m anpil, donk ki pa la kounye a avèk nou, men m ap pale nou enpe de kiyès li te ye, kisa l te reprezante pou mwen pèsonèlman nan lavi m. Li te rele Siliani Gracia, men sou katye lakay li, majorite moun te konn rele l Matant Ti Fanm. Kòm nou te di, kiyès madanm sa a te ye? Ebyen, se te yon madanm vanyan ki te gen anpil kouraj, trè kouraje. E li te ekstraòdinè nan bèl kalite l te genyen yo. Pa egzanp, li te janti, li te pasyan, li te amikal, li te renmen tout moun, li te renmen bay. Afè jenewozite a menm, se te yon bagay ekstraòdinè paske anpil moun ki gen posiblite pale de li, yo toujou di sa kòm premye kalite ke grann mwen te genyen. Li pa t yon moun ki te rich, men m te kapab di nou li te byen viv. Li te byen viv paske li te travay di e l te renmen tout aktivite l t ap mennen yo. Pami aktivite ke mwen konnen grann mwen te genyen, li te renmen fè jaden, li te renmen gade zannimo, li te fè komès e li te toujou gade timoun li yo kòm aktivite, li te toujou kreye tan antanke grann pou l te toujou gade pitit li, pran swen pitit li yo. Men an palan de komès, m ap tou pwofite pale de yon bagay ke grann mwen te konn fè. Petèt anpil moun konnen l, men kounye a nou pa remake sa ankò, nou pa jwenn li ankò. Se yon bagay yo te rele l anpanna. Kisa anpanna te ye? Ebyen, se te yon bagay ki te fèt avèk yon pati nan manyòk. Lè yo fin graje manyòk la, yo pran tèt manyòk la, yo seche l, yo pile l, epi yo pran farin manyòk la. Apre sa, yo bouyi yon dlo ak tout engredyan yo, yo vide sou dlo sa a sou farin nan, epi yo fè yon pat. Epi apre yo fin fè pat la, le pli souvan yo konn mete vyann oubyen aran ladan l. Brèf, kòm manman m li toujou la, si yon moun enterese, li kapab toujou pale nou anplis de sa, li ka pale nou anplis de resèt sa ki jan te fèt. Men fò m di nou, se te yon bagay ki te vrèman gou nan bouch pou moun ki pa t konnen li. Pa bliye l te rele anpanna. Ok. Kisa fanm vanyan sa a te reprezante pou mwen pèsonèlman? Ebyen, antanke pitit pitit, m pa konn si m ap gentan di tout sa ke mwen genyen pou m di paske gen anpil koze m te kapab di de grann mwen. Depi lè m te fèt, pa egzanp, grann mwen te premye moun ki te fè m pote siyati Gracia a ke mwen genyen jounen jodi a. E m vrèman pa regrèt ditou ke m pote siyati sa a. Kòm mwen di nou, li pa t rich, men li te beni paske li te renmen bay. Li te jenere. Donk, gen yon bèl eksperyans mwen te fè avè l. Li te konn gade anpil kabrit, epi li te deside fè m yon premye kado. Premye kado ke li te bezwen, li te deside fè mwen. Kòman l te fè sa? Li pran youn nan manman kabrit yo, li di m, pran li, kou l fin fè pitit yo, remèt li manman kabrit la. Alò, tout moun te konnen ke apre kabrit la fin fè pitit yo, m ta pral vin gen de kabrit, paske le pli souvan, kabrit la toujou plenn, li fè de pitit. Alò, se te yon gran etonman, lè kabrit la vin fè pitit yo, olye ke li te fè de pitit, tout moun te sezi, se te premye fwa kabrit sa te fè kat pitit. Donk, nou imajine kòman sa te vrèman siprann anpil moun, paske kabrit la chak fwa l fè de, alòske lè l ban mwen, li fè kat. Se te yon bagay estrawòdinè. Epi m te tèlman vin gen kabrit, kabrit sa yo te miltipliye, m te vin gen lòt, m te vin gen bèf, cheval, eksetera, avèk kabrit sa yo. Lòt bèl souvni ankò m te genyen de grann mwen, alò fò m di nou, se manman ke m te konn rele l, m pa t janm rele l grann. E m te toujou rele l manman, e m te fè anpil tan rete ansanm avèk li, akoz lekòl mwen te, li te, alò, lefèt ke li te rete pi prè vil la, lòt paran m yo te rete andeyò, m te fè anpil tan avè l, paske pou lekòl mwen, m te ka pi prè lekòl mwen. E bagay m te ka di ankò, li pa t renmen bay timoun baton, kontrèman avèk anpil paran, li pa t renmen bat pitit li. Li te plis renmen pale avèk mwen. E trè janti, lè m fè yon dezòd, li pale avè m, li pa t voye baton. Vrèman, se te yon egzanp nan sans sa a. M sonje yon lè li te fè yon gwo kont, alò pa yon gwo kont, li te fè yon gwo fache avè m, e paske m te renmen fè kous cheval, m te renmen monte cheval anpil. Gen yon lè li di m, pran cheval sa a pou m al bay dlo, men se te yon cheval ki te vrèman, m ta di awogan, paske li te kouri anpil, li pa t jwe avèk timoun. Timoun prèske pa t ka monte l paske li te yon cheval ki te ekstraòdinè. Se te yon cheval kous li te ye. Li di m pran cheval la, mennen l bay dlo, rale l dèyè mwen, ale avè l jan l ban mwen l lan, retounen menm jan an. Se vre m koute l, m ale avèk cheval la nan dlo a, m pa monte l. Lè m ap tounen, alò, m pran cheval la, m monte cheval la. Depi m fin pase pye m sou cheval sa a, cheval la kòmanse kouri avè m, men mwen menm ki pa ka kanpe cheval la. Cheval la ap kouri, kouri, m pa ka kanpe l. Lè m gade de lwen, m wè grann mwen. Li mete de men nan tèt li, l ap di, bon, pitit gason l lan mouri, paske cheval la tèlman ap kouri a yon vitès ekstraòdinè, e l deja te pale m, li konnen sa k ka rive. Mwen menm, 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 ki te deja konnen li te pale m, laperèz vin anvayi m, menm lè m pa t ap tonbe vre non, men m tèlman gen yon laperèz, paske l te deja pale m, li te tèlman byen esplike m, di m pa monte cheval la. Epi, pandan m vini konsa, cheval la leve, li frape m atè. Tout vizaj mwen kraze, se kouri ale lopital paske m te pran yon gwo chòk nan moman sa a. Donk, malerezman, m pa t koute l. Sa te mal fini pou mwen. Donk, anfen, m p ap janm ditou, ditou bliye grann mwen. Sa fè ke mwen pale enpe de souvni sa yo. Men gras avèk bèl kalite ke l te genyen, sitou lakrentif ke l te genyen pou Kreyatè nou an, nou gen garanti lòske Jan 5, 28, 29 reyalize, bèl pwomès ke nou jwenn nan vèsè sa a, Jan 5, 28, 29, lòske l reyalize, nou gen garanti ke m ap kapab rewè grann mwen ankò, paske vèsè sa a di pral gen yon rezirèksyon ni pou moun ki jis, ni pou moun ki enjis yo. Donk, lè grann mwen leve, m ap gen posiblite rankontre l pou m esplike l tout sa ke li te, tout sa l te non sèlman reprezante, men kòman ke lavi an pral ye nan paradi a. Gen kèk bagay petèt li potko pran a kè, epi n ap byen kontan pou nou kapab kontinye pale l de wayòm nan, paske li pral gen posiblite li menm tou fè pami moun ki pral jwenn enstriksyon anba gouvènman sa a.